Ok. Aswè a la e nostaljik gen la sèlman. Men se yon istwa ki vrèman, li, jiska prezan, li efreye m anfèt. Ok. Mwen sonje mwen te abite ansanm avèk manman m, avèk sè mwen, men te gen ti vwazin nan kay lan, bò lakay mwen ki te konn vin gade televizyon lakay mwen. Mwen se yon moun ki pè nan nwit anpil, depi wè li 6 è, mwen p ap sòti. Kounya, manmi m te gen yon mesye li te byen avè l, ki te rele Desous, men m pa t konn vrè non l, se non sa ke m te konnen. Kòman l te rele? Desous. E te ti non sa ke m te konnen, m pa t konn vrè non. Depi sou non an, li tripotay. Pa bezwen konnen non. Non, se yon mesye ki te, li te vin mouri. Kounya, pandan li vin mouri konsa, a chak swa, depi nou pral dòmi, mwen se premye moun k ap di konsa, "Oh, men Desous dèyè kay la, men Desous dèyè kay la," pou m ap fè timoun yo, pou m ap efreye timoun yo. Kounya, arive yon moman done, manman m fè yon plan avèk yon mesye bò lakay lan. M te gen yon bisiklèt, m te konn al toujou rantre bisiklèt lan byen ta. Kounya, pandan ke mwen di konsa, pandan, men te ti vwazin yo konn vin lakay lan lè yo vin gade televizyon, yo tou dòmi. Kounya, pandan mwen di konsa ke, men Desous ap vini. Kounya, manmi m di konsa ke, men l te menase m avan, li te di on lè Desous ap vini tout bon vre. Men vi ke li konnen m se yon moun ki pè anpil, li kite pòt chanm li an, paske nan chanm li an, nou konn al dòmi nan chanm li an, li kite pòt chanm li an ouvè, pou lè mwen di Desous, pou Desous ka vini vre. Kounya, pandan ke li di konsa, pandan ke m ap jwe a timoun yo konsa, m di, men Desous ap vini. Kounya, m rele Desous, m tande zonbi an ki di, men m ap vini. Kounya, men, m retounen rele l ankò pou m ka pran son, èske sa m tande an se vre? Kounya, manmi di konsa, aswè a, Desous ap pran w. Paske chak swa w ap plede rele l, donk sèt fwa si li genlè resi vini tout bon vre, m pa avè w, ou prale poukont ou. Kounya, tout timoun yo kòmanse ap kriye, paske mwen rele l ankò, li reponn mwen ankò. Lè m gade, pòt lan te ouvè, m pa t konnen. Mwen wè moun nan tou de blan kanpe dèyè pòt la. Mezanmi, depi nan aswè sa, m kòmanse pipi sou mwen, m kanpe, m ap pipi sou mwen, paske manman m abandone m, manman m pa vle ansanm avè m, li di m fò Desous pran m. Epi Desous menm ap eseye rantre anndan kay lan. Epi m kòmanse rele anmwe, tout moun nan katye an yo leve. Men manmi m pa t atann ke m t ap rele anmwe konsa, m te pè. W ap rele anmwe pou Desous. M ap rele anmwe pou Desous. Kounye a m te gen bisiklèt nan dèyè a, depi ke m fin ap rele anmwe pou Desous, Desous menm ap eseye rantre anndan kay lan pou l vin chèche m. Lè manman m wè sa, manman m wè m te ka tou mouri nan aswè sa, kounye a li tou fè moun nan pa degize pou l montre mwen pou m ka pa pè ankò. Depi lè sa m pa janm fè bagay konsa ankò. E jiskaprezan m toujou pè nan nwit tou, m pa janm. Kòmsi m on bagay pase de. Desous! Yo anndan kay la lage pye w wi frè m. Ey, kòmsi m on bagay pase devan m nan la vre wi. Non, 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 sa se listwa ansyèn kwa. Desous! Pa t retire youn nan sous yo wi frè m. Depi lè sa m toujou pè. Jiska prezan kan m pa janm fè jan de bagay sa yo ankò, m pa janm fè jan de jwèt sa yo ankò. Donk, l'histoire se termine là. Ey, men Desous lakay la wi timoun. Bon, antoulèka, mezanmi, istwa sa yo pa bay yo. Nou pa bezwen yo aswè a. M pa vle yo. Non kay la pou kont mwen la, talè Desous parèt sou mwen la, li fon sous, li fè m benyen nan sous lan. M pa bezwen istwa sa yo menm. Bon, aswè a la pa gen limyè k pral etèn la menm. Wè la? Pa gen limyè k ap etèn nan kay sa la menm. Mwen di m fò pè. Ey, TJ, se ou k rantre lakay la la, di m wi frè m. M konnen si se ou byen e Desous. Antouka cheri, antouka e mèsi sa fè m plezi. Antouka e pita, pita Desous, e lè Desous pase wa salye l pou nou. Non, li p ap pase bò kote m nan. W ap gentan konnen. Li p ap jwenn mwen ankò. Ah, men ok. Antouka. Amen. Ah, men ok, cheri. N ap pran lòt moun. Mezanmi, rès moun yo mete kamera, m santi m pou kont mwen nan live lan la, ok? Ebyen dakò. So, bonswa tout moun. Ok, Milatrès, pale avè nou cheri. Ki istwa w gen pou nou la, Milatrès? Ok, kòm se nostalji, bon, m panse ke m antre nan faz lan la tou, ok? Yeah, tout moun k ap vin la. M raple m lè mwen te gen. Enhen, ou mèt lage cheri. Ya, m raple m lè m te gen 14 an. Epi, lè m te gen yon ti gason bò lakay la. 14 an. Se ti bwa nan zòrèy mwen. Epi, men li pa rete twò lwen avèk lakay mwen. Kòmsi, kote yo konn voye m al achte bagay pou fè manje, se bò lakay li, sa di, boutik la ye bò lakay li, boutik la ye. Ok? Kounye a, si manman m voye m, m raple m si manman m voye m achte, si manman m voye m achte 10 bagay, m garanti w m ap fè 10 vwayaj paske fò m wè l pandan tou lè 10 bagay sa yo. M toujou bliye magi an, m toujou bliye lwil lan, m toujou bliye, ale, sa m konnen yo plis bezwen yo ka voye m tounen al dèyè l lan, se li m toujou bliye. Men sa k relasyon? A chak fwa yo voye m al achte, m toujou bliye yon bagay. Kòmsi manman m vin panse m gen pwoblèm mantal. Yo te menm bezwen fè remèd pou mwen paske yo panse m toujou. Paske manmi m di non, èske se pa dyab ki fè pitit la bay sa, kòman fè mwen bliye konsa? Konnya menm, mwen menm menm ki wè manman m konprann mwen, menm leson pafwa l ap montre m leson m mal resite lekòl la, m fè kòmsi m pa konn leson an. Lè m rive lekòl la, m byen resite leson an, dekwa pou l ka toujou voye m al achte, men se bliye m bliye k fè m. Tande wi Letènèl, 14 ans. Kounya, sou konn pa se konsa, se konsa. Mete kote, m pa bezwen ban nou manti, mes amours, se te yon bèl eksperyans. Kòmsi li konn soti lakay li, al vin devan boutik lan, pou l ap fè ti kouri dèyè m. Mwen menm pou m ap kouri al lakay. L di m, w ap tounen vin achte ankò? M ap di, wi, m ap tounen. Oh mon Dieu! C'est ça l'amour? Epi kounya gon lè papa m vin kòmanse sispèk mwen. Papa m di non, bagay pa ka konsa pou chak l ap voye Erline achte, m toujou ap bliye yon bagay, sa pa fè sans. Kounya yon lè papa m di m konsa, e m ap voye achte, men l fè m achte bò 9 è diswa. Mwen menm m fin kontan paske m konnen bò 9 è diswa, papa m p ap sòti, e se kòmsi l ta vin kote m devan boutik la, pa gen moun k ap wè m paske pa gen kouran. Donk menm yon ti bo, ou konn menm yon ti bo ka gentan pati bagay sa yo, ou konprann. Tande wi. Tande byen. Epi vrèman vre, papa m voye m achte yon sevenòp pou li. Men m gen yon ti sè, sa se bestie m, sa se baz mwen. Kòmsi li toujou ap veye papa m pou mwen, nan sans sa. Sa rele bestie. L ap kouvri pou mwen. Men pap, yo vin di papa m konsa ke Erline gen mennaj. Ok, yo vin di papa m Erline gen mennaj. Kounya, epi m di, kèt. Si yo vin di papa m bagay sa, papa m pral nan veye m kounya. Kounya, yon bon lè, bò 9 è diswa, li voye m nan yon lè ke l konnen si m ka wè ti gason an, m ka kache pou m pale ansanm avè l. Kounya, vrèman vre, li voye m bò 9 è diswa, l achte yon seven up pou li. Papa m konn bwè seven up e sèlman lè l gen gaz. M sezi, men mwen menm, menm sa k nan tèt mwen se wè ti gason an, paske nan aprèmidi a yo pa voye m achte, se voye yo t ap voye m nan lè sa menm pou yo ka kenbe m. Ou pa wè si s on konplo. Ou pa wè anyen. Ou aveugle pa lanmou. Pa voye m achte seven up la, m pa menm panse si papa m pa gen gaz, menm se achte m pral achte pou m wè jenòm nan. Vrèman vre, epi, papa m atann mwen, papa m gentan voye m ale, l pase nan lòt wout la, atann mwen sou tèt yon mòn. E m wè telefòn mwen sone, alò m te gen yon ti telefòn a bouton, yo ban m telefòn lontan sa. Sè m nan rele m di, ey, baz, w ap pridan, ODV a sou ou, tande. M di, sa k pase? An menm tan m ap di sa, ti gason an gentan ap vin jwenn mwen, m lage pye m. M lage. Lè m wè la ka m fè konsa. Non, ou te sipoze kite l rive. Ou te sipoze kite l rive. Ou te sipoze ret kanpe, bon sa w te bezwen kouri fè. M di non, m pa kouri non, m pè lannwit. Mwen m pè lannwit, m kouri pa pye, pa kesyon de m pa t gen moun m t ap tann non mwen menm, men kouri m kouri paske m pè lannwit, m te wè dyab, m kouri. M fini. Timoun e bon ti bèt. M t ap ba w baleyaj nan lari sa mwen menm. Lontan. Krrr. Bon e lakay w al jwenn mwen? E lakay w al jwenn mwen? E sa pa fini non mes amours, nou ka sezi wè sa. Lè m vin gen 15 ans, 16 ans, a la verite m fè ti gason vin alèz lakay mwen, m fè kòmsi e ti zanmi m, gade bon baz mwen. E men papa w ap voye kado nan live la tande papa manman w y ap voye kado nan live la. Yo konprann. Merci mes amours. Jiskaske sa vin fini, se te relasyon timoun, bon. Se te relasyon timoun, sa pa mache, sa pa bagay. M just pase sou sa men a la verite m fè l vin alèz lakay mwen avèk paran m kareman. pale, m jwe bagay la yon jan. M p ap ba w manti, m te gen may anpil. Men, Depi m piti, m gen may. Alafen, il t'a mougou? Èske alafen, èske alafen, Mwen pale klè, mwen pale klè. Bere bagay la yon jan pou m ta konprann. Ok, ok, ok. Èske alafen nou te fè ti bo, ti pran lang, ti peze, ti manyen, ti bagay, pati entim? Non, kòmsi pa t gen ti peze, pa t gen bagay sa yo, men la sèl choz te gen opòtinite, se al jete fatra, epi randevou a kase bò ravin nan. Tou santi fatra nou fè lanmou. N ap bo tou santi fatra, tou santi epis, tou santi jan isi. Chache espageti nou nan men nou, konzo nou nan men nou, n ap pran lang. O Bondye! Pye poul, zong poul, plim poul nan sachè, n ap pran lang. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Rès kokoye graje. Yo gon mòd. Wi, epi tou papa m. Papa m te konn graje manyòk, papa m se yon moun ki kiltive manyòk anpil, li te konn fè kasav. Lè po manyòk la mouye, dlo po manyòk la vin gon sant. E se sou tèt mwen m pot fatra a, dlo a koule tout bò. Eeh non, sa merite yon kout gwòg. M te di moun ki fè m. Eh, talè, ban m al pran gwòg la, talè, ban m al pran gwòg la. Sa merite yon kout gwòg. Talè, talè. Ay, Jérôme Paquet, sa ta fè m sonje le passé, m pa renmen sa. Ay, Jesus, oh my God. Sa merite yon kout gwòg. Oh mon Dieu. Oh. E sa ye, kòman w rele? Erline. Erline fè nou bwè premye kout gwòg nou aswè a. Félicitations, Erline. Merci beaucoup. Ay, mon Dieu. Antouka, se te konsa, se te yon bèl eksperyans. M te renmen ti vibe nan, men. Bon bagay, cheri. Merci. Merci beaucoup tout le monde. Merci. Men ban m di w, ban m di w, ban m di w. Kounye a la, jiskaprezan, ou toujou jete fatra menm jan? Non, kategorikman, m pa jete fatra menm jan. Men m p ap ba w manti, m te konn sanble fatra anpil. Wè, m te pi pwòp lakay mwen. Paske chak jou m ap bale. Non, ou pa, m konn sire. Pa bliye, fatra w t ap sanble w. E pa paske w te pwòp, ou te vle al wè nèg la tou. Pa t gen bagay. Depi kilè m te saj? Depi kilè m te saj konsa? M te saj vre? Te gen pwòp vre? Ki laj ou genyen kounye a? Kounye a mwen gen 24 ans. Oh, timoun wi. Se ou. Kot nèg sa? Li la. Èske w kwaze avè l pandan w vin gran bagay sa yo? Wi, nou kwaze, li te vin kite Ayiti, li te vin kite Ayiti. Nou toujou pale, nou toujou pale, men pandan li vin kite Ayiti a nou pa pale, ok. Men kòmsi nou te vin toujou gon konsiderasyon youn pou lòt, kòmsi nou se zanmi, se te enfantiyaj, se te bagay timoun. Men li toujou ap esplike m istwa sa yo lè n te konn pale, mwen menm tou m toujou ap di m sonje, m sonje. Ok, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Si toutfwa ou ta rekwaze misye ankò, sa pa t ap fè w plezi? Menm pou w fè yon ti pale? Non, kòmsi m pa gen anyen avè l, kòmsi si nou pa t gen, kòmsi pa t gen bagay ki te di nou pa ansanm. Konbyen tan ou genyen depi w pa tande misye? M gen 4 an. Sa w panse si n chache misye? Pou yon jou pou nou de a sou live la la ansanm pou nou fè yon ti pale, pou nou rakonte. Pou n ap pale. Sa w panse? Ah, se chache m ta chache l pou ou epi lè live la epi m rete prive ansanm avè w. Gade, fè m konfyans, m ap jwenn li. Ban m di w, èske w ka ban nou non misye? De tout fason. Wi, de wi, silvouplè. Kòman misye rele? Fritz. Fritz! Tande m Fritz. Ti John, koupe sa a voye bay Fritz mwen. Mezanmi Fritz, fè mesaj la bay rive bay Fritz, Fritz. Ou ka fè nou fè pi bèl live lè la Fritz. Menm si ou ta gon moun nan vi w Fritz. Menm si ou ta gentan marye ou gen pitit Fritz. Men fèl pou fan nan Fritz silvouplè. Nap tann ou la Fritz kite yon mesaj pou mwen si gon moun la ki konn Fritz nan ki zòn ou te rete cheri? Ki zòn bagay sa te pase? Nap jwenn Fritz e fòn jwenn Fritz. Cheri nan ki zòn nan ki zòn? Fontamara. Ok Fritz, Fritz de Fontamara. Ou menm ki konn pran lang a demwazèl la tout sachè fatra sou tèt nou. Nan moman sa nou bezwen w ankò Fritz. Kite yon mesaj pou mwen Fritz silvouplè. Ki koulè Fritz te ye? Ou serye? Èske w serye? Li te nwa. Li te nwa. Nan moman la nan ki peyi li ye? Li Canada. Oh Fritz, ou Canada Fritz. M konnen gen anpil moun Canada k ap tande nou la Fritz. Fritz, ou ka nan ventèn yo, pa vre? Li ka nan ventèn yo tou? Non, li gen 25 an. Li gen 25, ok, ok. Fritz, ou Kanada, ou nwa, ou nan 25 yo. Fritz, ou te ret Fontamara, Fritz. Nou bezwen pou fè yon ti pale avè nou. Menm si w ta marye ou gen madanm, mande madanm nan pèmisyon pou nou vin fè yon ti enjoy ansanm. E m pwomèt nou timoun n ap jwenn Fritz, e fò n jwenn Fritz pou nou vin fè yon ti pale a Fritz. Ma chérie, mèsi e pou bèl istwa sa, ok. Merci à nou menm tou. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Ah, ok, bye. N ap pran lòt moun.